Jodi an mwen pral fè yon ti pale de 3 peyi ki pi danjere nan Amerik Santral la. E peyi sa yo, pafwa nou pase nan yo nou pa menm rann kont ki danje ki gen nan peyi sa yo. Ebyen jodi an, ret gade videyo sa mwen pral esplike ou. E ou menm kap gade videyo sa, se yon sèl bagay ou kapab fè pou nou pou kapab sipòte travay sa, se abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se Wisler Delcius. E m garanti ou, ou abòne avèk chanèl sa ou pap regrèt ke ou te fèl. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, map viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke mwen kòmanse videyo a, ou menm ki poko like paj sa, pa neglije fè sa. Sou paj sa, wap jwenn anpil bèl videyo kap enterese w sou li. Pa neglije like li. E lè n lage videyo yo, pataje yo. Se sèl fason w kapab sipòte travay sa. Kòmanse avèk videyo an, mwen pral esplike w 3 peyi nan Amerik Santral la ki pi danje. 3 peyi sa yo wap pran Honduras, Guatemala, Salvador. Peyi sa yo lè n pase nan yo, nou pa janm konnen kòman peyi sa yo danje. Ebyen jodi an mwen pral esplike w. Sèlman nan peyi Salvador gen 2 gwoup gang ki egziste. 2 gwoup gang sa yo gen pase plis ke 8000 sòlda. Premye gwoup gang lan rele KG 18, dezyèm nan rele EM 13. Ebyen 2 gwoup gang sa yo ki gen manm yo Nikaragwa, Honduras, Guatemala. An 1980, chèf gang sa te kite peyi Salvador, li t al opere Ozetazini. Lè l rive Ozetazini, te fòme gwoup gang li ki rele Mara Salvatrucha. Ebyen, gwoup gang sa ki te vin ap bay anpil, anpil pwoblèm Lèzetazini. Ebyen, yo te arive fòme plis pase 10,000 manm. 10,000 manm sa yo, se yo menm ki t ap travay pou te bakòp Calle 18 ansanm avèk EM 13. Ebyen, maten, midi e swa, moun konn ap mouri nan peyi Salvadò. Pa semèn, plis pase 700 moun konn ap mouri anba bal ak kout manchèt nan peyi Salvadò. Inosan peye pou koupab. Mara Salvatrucha ki t ap opere Los Angeles. Tèlman yo te vin ap bay pwoblèm, yo te arive depòte 5000 nan bandi sa yo. E bandi sa yo gen nan yo ki te sòti Nikaragwa, Honduras, Gwatemala, San Salvadò. Sèlman Salvadò te gen 2500 nan bandi sa yo. Ebyen sa ke yo depòte yo, yo vin ogmante sa ki te la deja yo. Malgre gen anpil nan yo ki arive nan prizon, yo pa gen pwoblèm pou yo egzekite nenpòt moun. Ebyen gwoup gang sa yo pa janm gen yon prezidan ki moute ki pou mete yon fen avèk gwoup gang sa yo. Ebyen gwoup gang sa yo ki t ap fè lapli e lebotan, ki fè plis ke 30 an k ap opere, k ap fè lapli e lebotan nan peyi Salvadò. Ebyen akoz de bandi sa yo te vin mete 3 peyi sa yo nan yon gwo pwoblèm. Honduras, Gwatemala, Salvadò. Li te vrèman difisil pou yon moun te sòti Gwatemala pou l te travèse Salvadò. Ebyen 3 peyi sa yo te vin nan gwo pwoblèm akoz de gwoup gang sa yo. Peyi Salvadò se yon peyi yo te konn plis imilye nan Amerik Santral la akoz de gwoup gang sa yo. An 2018, gen yon jèn gason ki gen 38 an ki rele Nayib Bukele ki poze kandida pou prezidans, misye di li menm li pral kwape bandi sa yo k ap fè lapli e lebotan nan peyi Salvadò. Ebyen tout gwo politisyen yo, se ri yo te konn ap ri misye, yo te pran kanpay misye a pou yon jwèt, yo te di misye pa gen kapasite pou l jere peyi Salvadò. Misye te arive genyen eleksyon an nan yon sèl tou. Mwa jwen 2019 misye arive pran pouvwa a. Ebyen rive misye rive sou pouvwa a, li ranfòse polis nasyonal la, misye mete lame a sou pye, ebyen misye kòmanse kwape bandi. Men afè bagay ensekirite sa li fini nan peyi Salvadò. Yo di travay 6 prezidan pa t kapab fè nan 30 an, misye fè l nan 1 an edmi. Ebyen misye se yonn nan prezidan yo konpare ki gen plis kapasite nan Amerik Santral la. E se yonn nan prezidan tou ki jere kowonaviris la pi byen nan Amerik Santral la. Konnen mwa pase a te gen yon gwo siklòn ki te frape Honduras, Gwatemala. Ebyen misye te prepare plis pase 500 kamyon manje pou l te voye Honduras, Gwatemala. Kounye a yon moun k ap sòti Honduras, ou pa gen okenn pwoblèm pou antre Salvadò. Yon moun k ap sòti Salvadò, ou pa gen okenn pwoblèm pou antre Gwatemala. E 3 prezidan sa yo ki te met tèt yo ansanm, yo siyen yon akò, yon bandi ap chèche Salvadò, depi yo jwenn li Gwatemala, yo kapab arete l, mennen l retounen Salvadò. Yon bandi tou y ap chèche Ondiras, depi yo jwenn li Salvadò, yo kapab arete l, mennen l retounen Ondiras. Ebyen se akò sa 3 prezidan sa yo te siyen semèn pase a. Prezidan Salvador la ki te pran lapawòl ki di 3 peyi sa yo gen menm koulè drapo, yo sipoze met tèt yo ansanm pou yo viv tankou frè ak sè. Ou menm ki tap gade videyo sa se tout enfòmasyon mwen te gen pou ou jodi a. Ou menm ki renmen travay la, ki ta renmen banm sipò w, kòman w kapab fè sa? Se pase sou chanèl YouTube mwen an, abòne avèk chanèl la, e m garanti w ou pap egrèt ke w te fè sa. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w, ki tap gade videyo sa, ke Bondye beni w. E ou menm tou, ki potko like paj sa, pa neglije fè sa. Like paj lan, abòne avèk chanèl YouTube la. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou ou jodi a. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.